Nou dwe fè sèvis pou Bondye nan tout sans, tankou pataje nan sa ou genyen. Gen plis benediksyon pou moun k ap bay ke moun k ap resevwa. Wi, gen plis benediksyon pou moun k ap bay ke moun k ap resevwa. Se pa bay moun ki gen deja, men pito moun ki reyèlman nan nesesite yo. Demini yo, meprize yo, andikape yo. Ann ale nan mòn yo, ann ale nan vale yo, pou n jwenn moun, wi, pou n jwenn moun k ap soufri tout bon yo. Ann ale avè m. Nou dwe fè sèvis pou Bondye nan tout sans, tankou pataje nan sa ou genyen. Gen plis benediksyon pou moun k ap bay ke moun k ap resevwa. Wi, gen plis benediksyon pou moun k ap bay ke moun k ap resevwa. Se pa bay moun ki gen deja, men pito moun ki reyèlman nan nesesite yo. Demini yo, meprize yo, andikape yo. Ann ale nan mòn yo, ann ale nan vale yo, pou n jwenn moun, wi, pou n jwenn moun k ap soufri tout bon yo. Ann ale avè m. Aunque mis ojos no te puedan ver, te puedo sentir. Jodi a se samdi, samdi 29 oktòb 2022. Kòm nou te deja anonse l depi semèn dènyè, e gen yon grann premyè ke nou te dwe lanse jodi a. Grann premyè lan, kòman l pral fèt? Nou pral sòti. Se ale, jisteman ale vizite moun ki pi pa kapab yo. Lè n di ale vizite moun ki pi pa kapab yo, se pataje yon ti kras nan sa ke nou menm nou genyen. Èske se 500 goud? Èske se 750 goud? Èske se 1000 goud? Sa nou genyen. Menm lè l ta 250 goud. Bay yon moun 250 goud jodi a, menm lè si l al nan mache avè l, li p ap reprezante anyen, men sa ap, se ap yon bagay kanmenm. Paske ke l vle ou non, jounen jodi a, menm veritab vin yon pakèt kòb. Aransèl vin yon pakèt kòb, aransò vin yon pakèt kòb. Tou senpleman, le peu ke Bondye mete nan men nou, nou dwe fè l. Fòk nou fè l. N ap fè sa nan non radyo Simplicité FM 105.3 ki depi Beatrice, Ayiti. Byen antandi, nou genyen yon emisyon ki anndan radyo sa a, non li se Fè sèvis pou Bondye. Direktè opinyon emisyon sa a, non li se Bertrand Soma, ki se chaje misyon entènasyonal nou, donk k ap ban nou bon jan jarèt, bon jan sipò pou mouvman sa a kapab avanse. Paske si nou ta di, se li menm ki fondatè Fè sèvis pou Bondye. Bertrand.